La polis ap mene operasyon nan bas gangyo. Pou ki rezo gangyo ap touye populyasyon. Se kesyon saj ou ne jodi ya, mte ge chas pose yon kouwo otorite nan la polis. Ko zeman de chez pep haisyen, mwa le eksplike wè. Oui. Pa rate videyo. Pa pedi yon yota Parce qu'il y a vérité ou supposée qu'on est. <muché> Affaires mère de Capcouy, la police ach... a alors arrêté chef de gang, toutes ces bluffs. Operasyon ap menen nan la tibonit, tout se blof. Apre deklarasyon sa yo, ki yon gwo tet an dan la polis, ki pral fon ti pale ansan mak nou. Me, me chèr kompatriot, mwen te ge chans pose l de kesyon. Sete de kesyon, mwen te pose tet mwen lontan. E mbat katan pou mjwen yon gwo responsab Cheke mwen pou mte tout la ge bagay la nan konsay li. Mwen te pose kesyon, pou ki rezon gangyo ap touye moun e pou ki rezon la polis nasyonal ap mene operasyon nan bas gangyo? Ou pral touvem stupide? Pou ki samman de chef la, pou ki rezon la polis nasyonal ap mene operasyon nan bas ganyo. Se vre, chef la pi granpa sem, le ge velane an dan la polis. E nan epok la polis tap kreye, me chèr kompatriot, m pot kome m paret nan senti papam boul tal la gel nan vot mamam pou m te fèt. Le la polis kreye, e pi lem bral fèt, La police a été ge ans. Ça veut dire la police a été Il la rue pour compter. Mais la police bouchli, li li e devlope, zan, yo yo a été bouche, train de se des depuis comment Il a commencé à marcher, frères et bien Il y a des gens qui tellement développé depuis deux ans. Il veut dire la police a été ge à dans Moi-même, Mais... matiritè, pa depen de l'aj vrezi sè. La kaj mwen yo apren mwen yon bagay, si ou esaye ansam avèk yon formule, pou yon problem li pa mache, ou re esaye el anko, ou el pa pote solisyon, pa kontinye ansam avèk, mèm formule sa, chanje strategi, chanje strategi pou aten objektif ou. E se nan konteks sa, Mta pral pose chef la kesyon, pou ki rezon gang yo ap tiye moun, e pou ki rezon la polis ap mene operasyon nobaz gang yo. Mwen di ou pataje, mwen di ou rale chezou, paske koze yo anpil, e mbral kase met nan bol ou aswea. Se pa pou san rezon, nan komanseman videyo sa, mte fe seman. Mdi bon dje papa, ou menm ki bayi la vi, Ou même qui baille la vie. Ou même qui mette le qui permettent l'homme capable de respirer. Si ça m'a dit à soi, pas logique. Si c'est menti m'a fait. Si Map mette peuple haïtien dans un mauvais chemin. Si m'a détourné attention, sur vrai projet. Sous bon bagay chef qui fait dans le pays pa m a cassé comme avant. Pas qui ne me passe nuit-là. Demain, si Dieu veut, pour me continuer à parler dans les oreilles peuple haïtien. mèdam matmwansèl se mèsyè, gang yo pou ki sa yo ap touye moun. Depi yon bel boutan an peyi da iti, nap asiste sou tout gran wout nasyonal yo, chak gang installe yon pospeyaj. Pospeyaj sa, se pou ramase la jan, nanmè moun kap travesse ki prale nou lot departement, oubyen kap soti kap rentre nan kapital la. Gey chofe ki chwazi fe abonman ansanm avèk gang nan. Chak mwa pou yo peye, genyen tou se chak voyaj yo fe pandan yo ap pase pou ke yo kapab peye gang nan pep aisyen. Me lajan sa ak ap remase, ki sa gang nan prale fe ansanm ak li ? C'est pour le chai. C'est pour l'acheter bien cher, C'est pour l'acheter chêne, C'est pour l'acheter un bel tennis. C'est pour l'acheter un bel maillot. C'est pour l'acheter un bel téléphone. C'est pour l'acheter zame. C'est pour l'acheter balle. N'est-ce pas C'est pour ça la rassembler les gens sur route là. Pas de problème. Mais qu'on y a là Le la polis di lal mene operasyon. Operasyon sa, se pou fe ki sa freze se. Se pou touye gang, pou met sekurite. Seseyman freze se, biene men mde djou. Mou swaf chef yo lontan. Mou pa katan pou mwo komadman nan la polis la. Relem pou ldi la ban mwen konsey, sou fason, ma pale. Non, la polis fe sakrifis, mwen rekonnet la polis fe sakrifis. Mè mè mèm ki de mouvman lave mè si a te dezolé, m pap pran la dan. Mè chè a kompatriot, nan fe semen nan, gang nan sa vyen, gran grif. Leve yon bon matè, yo chèche zami yo, yo debake nan yon espas. Debake yo debake pon sonde, Fou ki rezon yo debake, se passe ke goun lot group ki la ki mele ansanm avet populasyon an. Maschine kap soti nan lot departement, yo pa kite yo pase an ba pospeyaj, bas gangrif, gang nan estime a, li pa kafe ase la jant. Eh bien, elle débarquait dans lespace côté de Mounioïa, elle des balles, elle touillait, plus elle se sans moun, sans compter sa couche sous la cabane l'hôpital, qu'elle prend soin. OK. Et après, gang ça fait crime, non C'est comme si rien n'était, mes chers compatriotes. Elle prend le téléphone, à l'aise, sans qu'elle saute, sans le pas à trembler. pou l voye an voyz, bay kiyes, bay gran chef vivan sam nan, barbekyou, pou l ap eksplikel, ki sak fe li touye moun sayo. Se parce ke pos peyaj li, pa fe ase la jan. Ok! Se kom si la vi moun sayo, pa vle di anye, yo te empeshe mfe la jan, Eh bien, moi, tout est malé ensemble avec les Qui devienne qu'elle passe l'autre côté, pas passer dans le poste pour payer l'argent, pour me joindre l'argent, pour me faire des pour m'acheter bel tennis, pour m'acheter bel maillot, pour m'acheter belle chaîne, pour m'acheter gros armes, pour m'acheter cartouches, pour me à faire de population, pour me continuer fan de la population. C'est pour ça que nan li même l'a tout moun Se pou lge plis kob, plis zam, plis bal, plis tenis, et setera. Ok pe pa isye. Me koun ya la, pou ki sa la polis li mem, lap mene operasyon nan bas gang yo. Se sa ki touman telesprim, se sa ki banm problem. E, Sak fe l bon problem, freze se, biene men, ma pe eksplike chef la sa, se paske mwen bagay yo fet devan deye. Sak fe mdi l fet devan deye. Pendan 30 denye aneyo la, freze se, maman m toujou di, pou trase egzamp, fote trase egzamp sou tetou. Si gen yon fomi, maman ak papa pa ka anton yo pou leveti moun yo, Yon pati après maman, yon pati après papa. Gon petit kap de respecte papa, un cap kap respecte papa. Ge un kap de respecte maman, ge kap respecte maman parce que maman ensemble avec papa. Il pas de principe dans la vie. Yo. Les gens qui ont dit l'autre cause ne mettent pas une balise. Là, nous pa ka pas traverser. Il y a des discussions nous pas supposés faire devant Et même si Timounio pas là, pour respect, pour l'amour, pour pou l'amour pou, il y a des tout que nous bagay nou pas supposés répéter. Mes chers compatriotes, si la police dit qu'elle a opération, si la police dit... lap foun travay serye, mdi chef la kon sa, se fe mwen ou mare kek politisyen. Ou pral di mfou, gang yo ap touye moun, se yo men mbou yo manj avan, atensyon, nou prenan piyej fraze se bien eme, kite m eksplike ou. Panan 30 denye aneyo la, nap asiste ansam avek, yon pa ket politisyen. Santen an la ria jodi ya, Deme maten, li mil ti milyonè. Sata boule ka wot chou, jounè chodiya, Deme maten, li mil ti milyonè. Freze se, André Michel, ki gen l'ajan? Ouil gen l'ajan? Yo serè l'ajan nan divers lot peyi. Palan se mavem, ki kote ou konè nan peyi da Haiti? Pou ki esè? Depi tan dat yon ap di ou li se avokal se avokal, kombye fwa l te ple de kon sitwayen an peyi da iti, swa yon te viole dwal ou yon moun te atakel, kontrole sou dwet. La jansa yon genyen, ki kote l te travay pou l fel? Neg fe la fe vil la pou le kaotchu, ak espoa yon bon maten l ap tombe an de l etat, el ap mil ti milyonè. Et nous tous connaissons nos volets, fait comme ça. Nous connaissons ce gang qui utilisent pour arriver à côté de la Et qui est, est, est ce qui a l'encore, c'est la police nationale. Kounya ce qui différence qui a Un gang qui a tout pour jouer l'argent, pour le chahir, ensemble avec Yonègue, qui rentrait dans l'état, qui dans corruption, que volait l'argent tout, pour régler les affaires. Parle ensemble avec nous. E mèdam matmoazèl, lè se mèsyè, pou genye la sekurite, ki kote travèl la supose koman se fèt, map dil, map toune dil, e kelke swa moun ki kampè kont, sapagadem kouche bakotel, ou fache, e bi lankanson, sid lor akoui nan jadon, bali rigol pou gen la sekurite nan peyi d'Haïti, se nan lè tal supose komanse. Paske komon te ka kompran, pou yon ban gang nan peyi d'Haïti, You a fusillé Moon. gens. paquet en otage. you ramasse ramassé l'argent, vous avez post-payage. you pris pour acheter des armes, pour OK. Mais ou paquet de qui tête l'État, soi-disant qui c'est autorité. Gang là. politicien là. Ils sont dans BNC. Ou à comment comme a dépensé dépenser. C'est même bagaille ensemble avec gang, non? Ils râlent. Ça, c'est bien-aimé. Yo, yo chef. Banque. Chef là, tout son volet, tout, oui. OK? Président, banque là, son lot volet. Pour le yo 20 000 dollars chaque mois. L'agent qui est. L'agent malerez ak malerez. Et au cas où l'agent seulement tombait, dans l'espace 3 jours, vous avez acheté pour un million de gourdes. Vous avez acheté pour un million de gourdes, peuple haïtien. Dans trois jours. Dans trois jours. Est-ce que vous avez un pays qui a géré là? Est-ce qu'on a avez l'exemple exemple sous les gourdes? Les gangs Côté lié à l'attente, il y a trois conseillers présidentiels, nous, ils ont la corruption, rapport sorti, et puis nous ne pas traîner Mounsao devant la justice. Mounsao ne peut pas démissionner, côté lui, pour lui répondre, pour y des exemples qui tracés. Comment on peut-on faire tracer des exemples sous gang là Comment peut-on arriver à arrêter là Comment on peut-on faire gang ça Il y a un autre chimé. Autant de questions, récession, toutes ces bêtises, toutes ces malpropretés peu pas parce que les ouvriers gagnent, gang kap des balles sous-mun. Y a machine passée, l'a fait 50 000 goûts. Un jour, n'ayant qu'on a passé plus passé 5 millions goud. Machine qui a traversé. Qu'on y qui job ou pour al bali dans l'état. Tendez bien. Qui job ou pour al bali dans l'état pour rassasier. Chef gang nan kampe ansam avek debou kop nan men, li djou sa depase 100.000 dola Amerike, pandan wap gade nan ticham kay kote liye, ge la jan an dola, pa malet, ge la jan an gout pabout sa, komou pral, komou pral trase egzop son deche kon sa? Komou pral trenel pou dil depose zam fese ki kote l pral pase, lel tande nan leta, se, se mem bagay yo kap pase? Balan sa mavem. Ndi chef la, palavem ki kote pralge sekurite sa. Fwa nou pa blofe populasyon an. Fwa nou pa blofe populasyon. Sispon pren moun yo kom de tet mare. Sispon pren moun yo pou blok sou pay. Sispon betize ansan ma vek populasyon an. Lop ou neg, tankou, prezident Aristide. Moun laval la splim ka leve sou do. Mè, chita eksplike m, tout l'ajan a ristit de genye. Avon mèm li te vin fè universite, jounen jodi, ya prama se la, la jannan mèm mèm pitik pep yo vole l'ajan l nan. L'ajan l de genye, an kote l te fel. Ki kote l te travay pou l te fel? Palave m. Ki kote l te travay pou l te fel? Si pa genye ekzamp ki trase nan l etan, pa kage sekurite ate a. Parce que gangs sont sous lié pour politiciens. Elles sont sous-richesse pour la police nationale. Et je vais l'expliquer au devant frère et soeur. qui gagne toute l'argent, ça Travail, il travaille, il fait. André Michel qui gagne toute l'argent, ça. Travail, il travaille, il fait. LCC qui sortit plus passé, 94 rapports corruption. Combien de qui en corde Gang a sonné, peuple là. Lui mettait poste péage, li remasser l'argent. L'air autant des opérations qu'a fait. Lui l'école pour ça, Li paie pour ça. Lap occupé ça, gang, oui. Lui pas qu'on un jour dans la ville. Lui pas qu'on un jour dans la ville. Est-ce qu'elle a moins cinq jours travaillant jour dans la ville? Eske izon travay yon joun nan la vil? Eske tsi la pli travay yon joun nan la vil? Eske Jeff Kanar an travay? Eske tout gang ki nan koalisyon viv ansam yo travay pou la jan ap gade nan men yo? Pou chen 40,000, 50,000, 100,000 dola ki nan kou yo eske yo travay? Nan? Yon jen gason Li gen 30 an l pa kwa jom travay, li gen 40 an l pa travay, li gen 60 an l pa travay, li gen yon sel tit nan la vil, li se militant politik. Tout sal ap feb ou le kaotchou ak yon sel espwa, rive tombe nou boat l eta, depi l rive sal fe, se vole la l vole. E pi kou ULCC soti rapor korupsyon soudol li djou se persekisyon. Li di ou yo pareme fom tet li. Li gen l'ekol la peye, li gen a goch la pe fe, li gen a doat la pe fe. Ki koto joun l'ajan pou peye l'ekol pou tout moun sa yo. Palavem, vole wap vole tou. Di la polis wap mete sekurite. Se lem wè ou koman se mare politisyen. Se lem wè. pou koman se mare oliga korompu. Paske koman te ka kompran? Gon seri de neg ki gen pon an peyi da iti, la jan yo ap fe par jou ka peye la polis pou yon mwa. Biye peye polisye. Chak gen polisye pou pipiti seksan dola ameriken. Chak gen polisye pou pipiti seksan dola ameriken pepe aisyen. Men ki sak pase? Li kembel? Li kembel? li keme tout pou li, epi il pren 10-15 policiel privilejye yo, li peye yo antikob, epi lap fe korupsyon. Lap vansam, lap vansbal, ki eska proteje lankan la polis nasyonal. Koman gang nan son sous pou la pli pa polisye? Se pa jounen jodi a freze se biene men map ekspliko, gon seri de neg an da la polis la, wakomadman, yo gen kompayi sekirite yo. Sak fe yo ka gen kompayi sekirite, paske gen gang. Si pa gen gang, eske yo ka azade yo di, yo gen kompayi sekirite, ki as yo pa le sekirize? Ki VIP? Vi nou pa ba bezon bagay kon sa anko? Danyeman, nan yon videyo, chef de gang barbecue ta pale, la pe eksplike ke, kombye kob la chete 15 bal. E a chak fwa, à chaque fois frères et sœurs bien aimé, opération pour le la police a tiré coup de balle ça qui passait qu'est-ce balle là les vient monter OK qu'est-ce balle là les vient monter et des fois yon baye la police et bagaille même connait frères et sœurs bien-aimés ces bagaille même connait même vivre même connait parce que marché dans le pays d'Haïti non marché, ça c'est sûr En pil fwa, yo bayi la polis, zam, yo bali de kes bal pou lal mene operasyon. Yo aranje yo, yo pason demi, ou demi kes. Koumyen kes bal la van? Yvan bonti kob. E defwa, gen kon ap eksplike le bagay la ra, yo konjwen demi kes asimil. 6.000 dola Amerike, bon dola apè pa isè, pou yon pa chete zam, pou yon pa chete bal. Koun ya la, le chef la rive, li al nan operasyon an, epi l komanse tire. Sinan mwa, freze se bieneme, yon vo el nan misyon, dis operasyon, pa vre. Likite demi kes nan chak. Likite demi kes nan chak. Admeton l pralvan, chak demi kessa yo, a 6,000 dola. Ok? An di 10, multipliye pa 6,000. Sa getan fe 60,000 dola. Nan yo mwa, la polis we. 60,000 dola nan yo gren mwa. Epi, operasyon an ta kontinye fet, multipliye l pa 12. 600.000 dola, ou l ge tan fe nan insecurity apoutet pal? 600.000 dola! Se 600.000 dola pe pa isye, li ge tan fe? E kounya la ou apose tete ou kesyon? Ki sak pa se ki fe le operasyon al fet yo pa ka met kontrol sou bal yo bay la polis? Yo sererez bal la pou al fe ki sa? Pou yo ka al mene lot operasyon pou tou ye bandi nou? C'est ven Qui est-ce yopal vanni? Es yop van Gang yopalvani. Kounya yon wap pose tette ou question, Et chef qui pas sa pa mettre contrôle sous policier sa yo. Non, chef la gen l'autre bagay la prégle. La psive e te, pepa ici. di la psive Son c'est yon expression. La ve dit c'est pas ten normal, non? Si ve e l'autre côté y a bataille pour voler. Gon l'autre kote w vole. Travay pa ou la ou pa getan pou fokis souli. Ou pa kando pral getan pou fokis souli. Bon, ki dem zobagay? Yo bo bal pou al nan operasyon pou tire bandi. Ou ap kontro le gren katouche pou tire bandi ya pou an kantite karete pou al van. Esko ou panse ap jam go operasyon ka pa bouti a touye le gang? Jamen monshe. Touye le gang bou fe ki sa? Ki es li pral van res bal anko? Palavem. Ki es li pral van res bal anko? Si piwo wa, si tet la, nou pa chèche met kontrol la dan, pa gò ken pati kap kapap kap fonksyonen nan normal. Ke ap chwazi fe a fe pal, sevel la an kote, ke a an kote, pou yè tlap may an kote, piye ap fon kote, paske tet la pa bon. Si jounen jodi a nou kapap ap asiste, tou an neg nou yo site nan koripsyon, yo pa demisyonè. Yo stil toujou an de konsey prezidentyel ap fe ki sa Kou nyadzim kou moun pral drase egzamp sou gang nan Palavem Kou moun pral drase egzamp sou li Ki eskap sekurize moun sa yo Nou yo siten an korupsyon se de polisye A ah, monshe Bagay yo pa fet tet an ba Bagay yo pa ka fet tet an ba Nou siten an korupsyon Ok, ou di seman ti yo ap fe sou ou à la justice. Allez, démissionnez. Allez, la justice, tracez exemple. Pour moun les bay ne sou moun Pour moun les gens carrière l'autre. Pour moun les ne passer honnêteté et dignité. Les gens ne sont pas bien. pour cela. Et vous, que les dis se persécution. Non, ça c'est coqué. Et puis, ou prétendrez nous vous mettre sécurité dans pays. Papa, il sait comment. Non, mon cher barré, il a pas pa fait sens. Li pa fe sens. Nou si te nan korupsyon, gang nan tout nan korupsyon, la deche piye populasyon an. E yon jwen nou vre, la jen ap depanse. Ki sa pou fe pou genye, yon kredi 20 000 dola. Fe yon tagade ki kanti te la jen, ou gombe yisi son kote, ka prentre kom, epi pou yon bon kredi ya. Pou ou, Avant, vous regardez quelle quantité vous avez fait, est-ce qu'elle est stable, est-ce qu'elle stable? stable, pardon, pour qualifier ou pour lui. Vous déjà choisi un crédit comme ça, Donc, à cause seulement pour tes président. présidents. Vous avez un crédit, et puis vous avez dépensé. Tout le monde, et puis nous avons gardé M. Sayo là. et puis en -en. Après, nous pensons, nous avons pour le ban de sécurité. Ah, mon cher papa, ici, quand les E souje ki rezo ki fe yo la, ki as ki pe met yo la, se la korupsyon, se le gang. Gang pa ka mette presip sou gang. E sekurite pa ka rezo probleme sekurite. Gari koni ke pel deklare, bandi pa kiten toune bandi, bandi pa fen toune bandi pou nou kombat bandi. Men ki as ki nan tet leta se, se bandi, se gang ? ILCC sous 94 rapports, rapports corruption. Et mes chers compatriotes, tout ce qui est là, tout ça qui est passé là, dans le pays d'Haïti, c'est résultat de corruption. C'est la corruption qui n'est pas... J'aime, nous, côté pour nous dire, hey, il n'y a pas de déchaîner. Il n'y a pas aller plus On ne peut pas là. OK La on continue, la la continue, la on continue, la Epi chou ne jodi ya, moun sa ou nou site nan korupsyon. Ki rentre nou chan motel, yo kat, yo chita yo biye mani ganson bagay. Lot semen, komprende biye, ou al nan bak ou pak ajoen kob. Ou fin depoze kob la kounya. Ou fin depoze l kounya. Ou fin depoze l kounya, 3 etan pou ko pase, ou gon urjansi. Ou retounen nan menm biro sa, ou retounen nan menm bok sa, nan menm BNC sa. Ou di ou bezwe 2000 dola Amerike nan 5000 dola vin depose, yo dou pa genyen. Ki eskap sou sel se politisyen sa yo? Epi moun sa yo pral bor sekirite, yo pral mene operasyon pou touye gang. Onya, dim ki gang ki pral touye gang na la? Dim ki gang ki pral touye gang na palavem? Me chè a kompatriyot, m raple m. Le chef gang Anel Joseph pot ko mouri. Kon gonseri de operasyon kap fet. La polis ap komunika gang nanwi. Nou bral di map destabilize la polis. Nan m pap destabilize l, son verite m ap bau. La polis ap komunika gang nanwi. Pa tire la, pa tire la, wap tire sou moun mwen, pa tire sou moun. E pou tande katouj tire, katouj tire, pi blablabla, blablabla, blablabla. Bla bla A pou kontande tout bagay fret, e pi chak moun toune nan bazi ou. Reska touche la pou ki sa. Ou yalvan gang nan wè? Ha ah, ha. Mè chè yon kompatriot. Bon. Gè yon zon kire lè le... chabonye. Nou kon zon zan? Nan lò ap rentre nan Delma 33. Zon pale municipal. Nou sonje grenzonè? Nou sonje grenzonè? La polis montè operasyon Ils arrive pour prendre son sonnerie. L'homme dou opération qu'on a faite en communication ensemble avec la police. Ils arrive pour yo prendre monsieur. Mais le message est venu chef. Il dit, quittez le monsieur. Allé. Et puis il y a un policier qui dit, oh, monsieur, même ici monsieur là, nous pas tout prendre. C'est lui qui a fait ça. policier. Non, tout est là, ça passe en bas de nous. Non, puis grand passé. s'aime. Il policier. Le yo deside touye grensonen, yo touyel. Le yo vle touyo la, yo ap elimino ou. Se sa liye. Se le yo vle. Me toutot wè gang nan, la pou touye populasyon. De, yo pou kou deside yo mèm. Pyo koun sa yo ap fè le gang nan, mwenye ven sensibyo senti yo pa kapab an se mavel pou yo elimine l. Pa gang ye kap fè yo elimine l. Koun ya la, la polis ap mène operasyon pou fè ki sa ? Rapport soti sou korupsyon, pi yas moun pa an bakod, persekisyon politik. E kou nyala, gang nan gondis kou pou l'dou, se l'Etat ki responsab. E sak fel ka di sa, se paske l'gondrou vide. Se paske l'jouen kote pou l'di sa. Mè chèl kompatriot, mè seman te sou la vim. Deme maten nou page moun ki koron pu nan l'Etat. Nous ne pas de chef volait ça auquel tête de pays. Il est dans chambre d'hôtel, il est en train de ramasser l'argent. Il est en train de sonner passé dans le bureau, dans chaque ministère, chaque vendredi, pour appeler le bout de sac l'argent. Il y des gens sérieux dans la tête de l'État. Demain matin, il dit gang nous déposer les gang Il pas de ni à gauche ni à droite, il l'a déposé. Il l'a déposé. Et l'État a marché sous les résultats. E, mèm otorite sa ap di, malè ansanm avèk ou moun ki travesè nan tel zon, ki lonje sèng gout bay gang sa. Popilasyon ap tendè l pa travesè. Paske lap konè un, chef la pa nan korupsyon, lap mène operasyon pou l touye gang nan pou tout bon, lap elimine l. E, dezyèmman, moun ki chwazi, al nouri gang nan, yo pap nan ansanm akou. Ou kon sak fè, operasyon, travè, muskade, yon bay rezultat jounen jodi ya, se paske muskade ban nan volè ou, Si miskade te nan volè, kwen m sou vle sa nip ye jounen jodi ya, sa ka pase nan nip jounen jodi ya, se pa realite sa moun nan nip tap konè. Miskade an tanke komise gouvernement, mèdam matmwazèl zè mèsyè, li fokus nan sa ki ge awè ansen avèk sekurize nip. Nan son sa, gang bakara li zanm sou moun. Peyisan ap soti nan jade, li pralè nan jade nan lèl vli. des question coûte l'air, ça y a eu quelque mais ça fait pour mon après les coûts, sous mon n'a pas fait bêtises comme ça. C'est parce que Muscade n'a pas focus sur l'autre côté la volée. L'IPA n'a pas volé. S'il te focus, n'a pas on l'autre de bagaille. An bokre yo, li jan pou veble a di, chat ap veye manteg. Si muska de te gon kote l tap veye manteg, mim jan seman vek neg nan pote prince, neg ki nan gouvenman seman vek nan konsey presidansyel. Si ke muska de te fokus nan volen manteg, rat tap deja anvayi kay la. Rat tap get anvayil. Paske se pa rat yo ap veye son manteg ki tou prepare wap bat pou pran. Sous focus sur mon tègle là, eh bien, Raki yo même, y a envahi tout le la ou pas de contrôle. Parce que ce n'est pas ça qui va occuper, c'est mon la là, je focus sur lui. Mais ce n'est pas travail pour qu'un espace la pour menteg ça. là. de génération en génération, pour tout le monde capable de participer et rendre les vivres plus la bataille pour rentrer dans l'état Ce n'est pas pour permettre que gen gagne un la multiplié. Mais c'est gommé, la pour la voler, pour la faire tirer richesses Mais c'est pas pour aider le pays à avancer. Eh bien, mes qui vient nous résultons aujourd'hui, pile yo Politiciens ne font pas de travail dans la ville. Pas gon côté ils plantent pied-bois. Pas gon côté font jade. Toute la Sainte-Journée, c'est caoutchouc, le taboule. Ils rentrent dans l'étal, ils caillent les multimillionnaires. Après ça, ils cherchent qu'ils at laissent la paix l'école pour eux. Page nek ki ge biznis, son an peyi da iti. Nek ki pase nan lita. Mek kou ULC se koman se met kol de yo. Poul mene anket, poul konen. Sak fe riches wap augmente kon sa wap achete kaya goch wap achete kaya dwat. Nan teme mate frese se bieneme, nek la get agye ve biznis sou non l kote la fe la jan. Ve biznis sou. Li get achete tout papye ou net. donc son série de nègres qui rentraient dans l'État qui et puis avec l'argent ils sécurisaient la se tête tout ça ils ont dit ils ont menti et tandis que comme ça disparaît c'est vrai qu'on a dit comment on peut le tracer exemple sur les gens comment on peut le tracer exemple sur lui gens les gens volé volaient ou même ils volé et puis on dit on prend le bail sécurité frère c'est ça bien aimé réveillez-vous pas ménager mélanger il a pas son à bêtise trop ou pas qu'à accepter non pas logique Ou pa kaprel nan men yo. Li pa fe sens. Jamen. Li pa chan fe sens. Koun ya la ou vin riven ou kafou. Mbral di yon bagay ki ekstrememan sensib. Tout otan ou senti. La polis nasyonal. Ap. Mene operasyon swadizan. C'est comme si insecurity a c'est augmenter la vie, augmenter qu'elle diminuait. Tout autant il a dit il a pas de matériel. Tout autant il a dit il a pas assez d'armes assez cartouches. Tout autant il a dit il a pas assez effectifs Force étrangères à rentrer au lieu de la diminuer, c'est augmente augmenter Nan yes, mwen, mwen, Nan, la pour augmenter Dans monde qui est moins moi même ma voix non faut bagarre la faire d'une autre façon des problèmes mais là, c'est pas le problème papa peuple ici Bas gang nan c'est pas le problème non. Bagay piti. Veillez, veillez moun qui ont pote ti te baou. Moun, kap moun kap yo, si k ap dou konsolèw. Moun k ap mete sympathie d'eux si c'est pas lik manje piti tout. Si c'est pas lik voye manger piti tout. Parce que c'est pas ka ou toute la sainte journée kap victime. C'est pas ka ou même toute la sainte journée d'ap dans nan jeo. Yop vole l'ajan an lè, yop vole l'ajan an ba. Ou peye taks, ou peye impo, politisyen pase l'volel. Ou peye taks, ou peye impo, oligak konpuy apase l'volel. Ou nan la ria wap debat, gang nan atea, chak koto pase fo balon ekip l'ajan. Men zami, konya la, ami, kon yala, kesak pa peche a fe premye kout wosh la? Si m pale konsapral di m nan gang, Ou ap di map gang, non. Mais comprenez bien. La gang détruit la vie aujourd'hui. Les politiciens ont cinq générations. Et qui ça permet li l'irriver dans le poste côté C'est l'instabilité. Ce n'est pas stabilité. C'est l'instabilité qui permet de l'irriver là. Et qui est-ce qui fait l'instabilité Comment yo créez c'est ensemble avec les gangs Koman te ka kompran kon seri de neg fwese se? Nan yon sel chou, yon fwe de milyon de dola. Nan peyi da iti, nan pan, nan doan, et cetera. E pi kounyan la, la polis bagay la telman pa bonan men yo. Katreven mil dola yo bay, a katreven polisye pou livron prezident pou yo asasine l. Tout moun yon ki te lak tap manifeste, ki patisipe nan touye prezident, se yo kvin chef jounen jodi ya. ki te di gang nan konsa, rejouen mwen pou n batay kont prezident pou n metel deyo. Konya, ki es ki pral batay ak gang sa? Talen, e de m kompran, ki kote ou pral pase pou bon sekurite sa? Fa fon kou freze se bien eme. Fa fon kou. Fa fon kou. Soa ou chwazi mouri nan mi tan, ou bien ou di, si m pedi yon bram, ma pedi l nan batay, se pou yon deme mi yo. Si m pedi yon grenje m, map pedil nan yon batay, se pou yon demen miyo. Moun pa ka aksepte rete nan mi tan pou yon papita ou pou yon plat ou konsa. Djaspora la, debi plis pase dis l'anè, la pfe transfer nan peyi da Haiti, dola 50. Yon ap pran sou chak transfer. Pa anè, se den milyar de dola ki rentre nan peyi da Haiti. Jiska jounen jodi, ou pa ka jem ba ou eksplikasyon. Ou ap fe plus transfer, Paske vin gen plus esekirite ak plus mizan nan peyi da iti. Ti moun vin pipaka l'ekol, ti moun vin pipaka jwen profese, ti moun yo vin pi sot nan la vi yo. Ki kote problem nan ye? Ki kote problem nan ye? Ou ap fe plus transfè? Ou te konvoye 100 dola nan yo mwa nan peyi da iti? Jounen jodi ya, ma tant lan pa al travay nou. Tonton, on pas qu'à le brasser la vie. C'est sous comptourlier. Aujourd'hui, on voit 300 dollars dans le pays d'Haïti. Sous chaque grand transfert, des fois, on pas même temps de mois parce que la vie a vingt cher Dans un mois, on fait quatre transferts. On voit 50, on voit 100, on voit 200. Et des fois, l'argent s'est parlé dans une seule famille. Se C'est dans diverses familles. Mais sous chaque transfert, yo assure, yo, yo prend un grand de 50 dollars pour le pays il y plus transferts qu'a fait sous pays d'Haïti, n'est-ce pas? L'école vingt pi pa ka fonctionné. Professeur vingt dans la rue. Depuis nan mois, septembre, y a manifesté, y pas Et non seulement ça tout, l'école pas ka construit, Timoun pas pa à l'école. Tant qu'vous voyez plus comme, c'est tant qu'vous assistez plus Timoun dans la rue. Tonk wap voye plus kobse, tonk wap asiste l'ekol nan milye ki rekile yo pa konstwi. Pa ge espas, pa ge ban, pa ganyen. Tonk wap voye la jan ou wati moun lise l'ekol nasyonal nan la rouy ap manifeste yo pa kajwen profese. Fwa pose tetou kesyon, men ki sa ki met ensekurite an an peyi da iti? Ki kote bagay la prale? Ki sa kfe? tanke nap achte plus, tanke nap voye plus, bakè la vin pi komplike. Nanjou pase yo patge materyel, patge materyel. Sou Ariel Henry, 18 chablen de achte. Nan yon selle jou, de bandime di fe la dayo, jiska mwomo ma pale ansam avek ou la, pagè yon chef ki yon bakon, pajam yon eksplikasyon ki bay. 18 milyon dola yo te depanse pou chasa yo. Yo pa ase, a riel ale la polis pa ge materyel. Soti nan peryode ga a rikoni monte pou rive jounen jodia, pou pipiti la polis getan nan 30 chablen de. Plis masak fet, plis teritwa pedi, plis kretien vivan tombe. Nou ta plenye pa ge efektif anviron 400 polisye kenya sou teritwa. Vous êtes en police sans sécurité, vous êtes plus confortable, la police dit qu'il y a une opération. Pendant ça, vous êtes dans un salon, vous êtes bien à l'aise, vous vous téléphonez, vous faites live, vous vous donnez des cadeaux, vous jouez. Vous jouez au match, vous expliqué Qui est-ce que a avez trouvé Qui est Alors, quelle opération Quel modèle d'opération avez-vous mis là Quel jour, Frésice C'est quel jour Je viens de voir quel Se pa lem vin balavo, fan fon koutou. Paske ou pa karete la, se selman viktim pou wap viktim. Li ba fe sens. Aton, le wap gade an da kaiti la pli. Kap montre ou se, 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 se li mye touch li genye. Se tap li peze li, men tap li peze li ten. Kalite mèb ki ge kai gang yo. Ko, ko mou bral di moun sa ou bral travay pou 15 mil goud, pa mwa? Pa ki sa ou bral komanse pou yo travay la? De menm tou gonseri de polisye, ki deye de politisyen volen, ki nan finanse gang. Komote ka kompren sa? Ok, sa pi important toujou. Yon paket neg, nou konen yon nan gang. Nou konen yon nan gang, frezi se. Nou pat beze les Etasini saksyonen yon, nou konen sa. Nou ave yon, lev ave yon, nou konen sa yon ap regle. Yo sanksyone yo nan gang, tout moun lave men yo disepa yo. Se kom si peyi a djors levon maten, li gangsterize pou kont li. Ebi se moun sa yo ki djou yo gen plan. Yo gen plan, ok? Yo pral meti sekurite nan peyi da iti. An menm ta yo ap souse sanon, an menm ta tou yo ap pote solisyon. E yo ap gade mini jistis nou yo ki djou yo ap tan prev nan men lot peyi ya. Yop preuve ki y'a tant de preuves non mais l'autre pays qui sanctionne, pour oka juger au pas et tandis que rapport ULCCO yo yo m de dire, 89% égal ensemble avec décision l'autre pays yo prend parce que l'on a corruption faut gang pour casser faire couvrir ça pour détourner l'attention. pour voyer tout, pour dire c'est parce que tu persécuté ou persécuté Me, rapor YLCC yo, pa ki sa yo toujou abouti, persekisyon politik. Ebi se moun sa yo, lajan deke se, lajan boule, lajan gaspye, ki djou yo pral bon sekirite. Ndi, chef la konsa, en, en, mou ka pi ti ou ka pi gran pase, mou ka fe plis eksperyans. Memre mem mouvman lave mesi ate sa, mou pa pral. Mou pa pral. E se nan mouvman lave mesi ate, se nan aksepte gade chef nou yo ka fe koripsyon, padan yo pran pos bon moun yo. qui fait chaque côté nous passer, frères et sœurs bien-aimés, nous pas suspendre pour humiliation, et déception dans la vie. Nou.